Lavi a bèl, le number one Skacha. Je vous promets de vous reprendre dans son intégralité cette chanson tout à l'heure, puisque e gon envite m pral resevwa la. E donk lè ou genyen chans resevwa moun sa yo ki trè okipe, ann di l, men ou oblije gon jan pou fè bagay yo. Fanfan, m salye w, kòman sa ye? Bon, n ap salye tout moun. N ap salye kòmandan an tou. Ou wè m oblije kite tout sa m ap fè pase ou wè yo konn di w chèf se bèt ki trèt. Fò m di w, alò, ou di Fanfan, ou pa di ki Fanfan. Wi, ou pral di l toutalè. Monchè, fò m di w ke papa m te kolonèl, misye mouri. Donk, m leve avèk yon sètèn enkyetid. Mete nou sou papa w. Kolonèl Christophe Mervilus. Christophe Mervilus. Wè. Kolonèl Christophe Mervilus. Misye te move anpil? Ase, wi. Ok. Donk se nan menm òd dide sa k fè ke lè kòmandan an di m pou m vin la, m wè si m pa vini sa k ka rive. Fò n di avan randevou sa a, e donk gen plizyè randevou, men jan m di w toujou ap bouje. Non men bon, malgre chèf la ban m poto, m oblije reziyen m. Men wè, kounye a, m oblije kanpe mizik la pou m resevwa yon chèf. M kontan resevwa w Fanfan. E pandan w t ap pale de Kolonèl Christophe Mervilus ki se papa w, e se vre ke ou pase de prezantasyon, men radyo, medya se chak jou, e moun ap aprann, moun ki t ap tande jodi a se pa yo k ap tande demen. Sa vle di toujou genyen yon ti update. Jisteman, yon ti update, yon ti prezantasyon de bon non m pou si yo ta bezwen fè yon chèk pou mwen. Yon ti prezantasyon de ou. Enben bon non pa m se Frantz Mervilus avèk yon sèl L. Tout moun konn non DJ Fanfan an deja. E m fèt yon 9 desanm, m bliye ane a. M pa pral mande w li papa. M marye, m gen 3 pitit fi. E pa gen gason. Ok. Sa m ta di w la ankò? Ou pa renmen gason? Oh, m ta twò kontan, men tande. Men sa m di w moun. Gen moun ki fè timoun nan, li fèt a mobilite redwit. Gen moun nan pa ka fè ditou. M panse ke l ta mechan si w wè se fi ou jwenn e ke kòmsi m ta di w sa w ta fache oubyen se sa w jwenn nan w pran l. Si w mande m si m pa ta renmen gen yon gason bon, m ap di w m te vle paske m pa nan bagay sa ankò, ou konprann? M pa frape ankò. Ou pa frape ankò? Non, m abstinans nèt. Ou si Fanfan? E pa sa m tande deyò a non menm. Bon, sa w tande a ka pa, e pa tout bagay ou wè pou w kwè non. Gen de bagay, gen de bagay, se sa yo di w la pou w kwè, ou pa dwe kwè nan sa w wè a non. E m ap tounen nan prezantasyon, m ap toujou rete ladan l. 3 fi, sa vle di la nou p ap gen yon ti Fanfan Junior, DJ Fanfan Junior. N ap adopte l. Adopte l. Wè, paske nou pa nan, nou p ap frape ankò. Ok. Ou konprann? Paske timoun tèlman koute chè. Se youn nan pwoblèm ke m gen avèk moun ki pa gen mwayen k ap grennen pitit. Se lè w wè yon moun tankou DJ Fanfan ap pran prekosyon pou l pa fè ankò. Tande, alòske, Kòmandan, ou wè mwen menm? Apati de segonn se mwen menm ki peye rès lekòl mwen. Ok? Segonn ret o filo. Inivèsite, m te derape nan enfotronik ke m pa fini, m pase nan Kiskeya ke m pa fini. Ban m ba w blag filo pa egzanp, a 90 m ap desann filo. CFC. M fè yon premye 400 dola ayisyen pou m te ba yo son pou seremoni gradyasyon an. M fè yon dezyèm 400 dola ayisyen pou m te jwe nan bal la pou yo. Sa vle di m pa gradye. Paske lè sa a m potko gen ekip tankou m ta di w la, pou m gen ekip k ap travay, mwen se mwen k t ap fè tout bagay. So, olye m gradye, m chwazi fè 800 dola pito. M ap pale 800 dola ayisyen an 90. Donk, m pa t ap janm renmen ke si yon nèg, tankou, ou wè pitit ou pase menm jan avè w, ou pi mal konnen ke w fè bak. Sa vle di ke l ap koute w. Partant de ce fait, ou pa ka chita w ap grennen pitit adwat agoch. Ou wè moun nan konn pa ka, li pa ka, li pa menm ka bay tèt li satisfaksyon. moun t ap fè pitit an veux-tu en voilà. Wi, sa se yon pwoblèm. Ou konprann? Si te gen kòb la, bon. Non, men m pa ka konprann bagay sa. Moun ki gen mwayen an pran anpil prekosyon, yo pa gen anpil timoun. De kiyès w ap pale la? De Frantz Duval? Se enpòtan. Non, men m di w sa, m di w sa ankò wi, kòmandan. Gen de bagay ou wè, sa w wè e pa sa non. Konprann? Teyate, vrèman sorry, on pati nan prezantasyon w lan. Se on 9 desanm, Fanfan ye, ou se nèg Pòtoprens? Lopital Kanapevè. Lopital Kanapevè, nèg Pòtoprens. Ok, e ou gen frè, sè? De gran frè. De gran frè. Sa vle di nou 3 gason, pa gen fi. Ok. E mwen pi piti. Pi piti. Jan w ye alò pi piti? Bon, konprann, malerezman. Ou leve Kanapevè oubyen Turgeau paske de m konnen w se. Monchè, kote w wè m leve a la Turgeau, e la m fèt. E m panse ke se la m ap mouri. Poukisa m di w sa? Se paske la a. Ou abitye? Bon, lè pou m te move lan pase. Ou konprann? E la a tankou anwo pre m, anba pre m. M pa konn si w konprann non, paske mwen jis nan mitan. E kou wè m wè gen moun ki renmen anlè mòn nan la, bon, tankou, lè m di w anlè mòn nan, m pa pale de pa Kwa Depre non, m ap pale de Laboul, Tomasen and all. Wi, dèfwa tanperati a agreyab, men monchè, gen de blokis ou konn pran la a tou, li dezagreyab wi. Men ou byen sitiye la a, ou byen sitiye. Monchè, menm kote m ye a, m pa kwè m ap fè bon. Menm si m ta gen yon lòt abitasyon, men la e li k ap baz. Baz la. Yeah. M pa, e la, e la m fèt, e la, m pa konn konbyen tan m rete ankò, men ti rès la m panse. Christophe Mervilus. Gade, ti rès la se pou tijou. Kote w ap vini an? Kote w ap vini an? M pa vle vin la ankò. Fanfan, e, men, sa vle di manman w, papa w, yo te leve Turgeau tou? Bon, se la m fèt. Se la m fèt. Bon, sa vle di ke se la m jwenn yo. Yeah. Yo fèt anvan m. M panse yo fèt anvan m. Manman w la toujou? Tout moun ale. Ok, ok. Manman m mouri an 2000, papa m mouri an 86. Ok. Sa vle di ke la manman m gentan majè la, paske sa fè deja 10 an. Donk, 2000, an 2020, 20 an. Donk, li gentan majè depase la. Christophe Mervilus, père, mère? Jacqueline Vital. Jacqueline Vital. Fanm Tigwav. Ok, ok. E Fanfan, ou renmen mizik anpil? E mizik renmen m tou. Ah, li bon wi, paske gen moun ki renmen mizik. Ya, ya. La ou bon nèt, non sèlman ou renmen mizik, men mizik renmen w jodi a. Wi, e resipwòk, pataje. Paske ou gen dwa renmen mizik, mizik pa renmen w. Men ou pa t vle, ou pa t vle jwe l, ou pa t vle mizisyen, chantè. Monchè, m pa di m se yon mizisyen non. M gen sans mizikal lakay mwen, men si w met yon solfèj devan m, m p ap kab entèprete. Men tankou si yon djaz kole la, gen yon tanbou oubyen yon gong ki pou bat, m panse ke si m la, menm si m ap bay fo pa, men sware a ap fèt. Mentenan, mwen gen yon gita bas ke m achte la. E m poko janm derape, men m jwenn nèg ki pou train mwen an deja. E monchè m ap panse sou sa. Poukisa gita bas? Bon, poukisa gita bas? Monchè sa te toujou enterese m, se te, m ta ka di, batri. E bon, bas lan se youn nan enstriman ki enterese m yo. Paske lè m ap gade tankou m ta di w, e m pa konnen tèlman m vire nan Klass tou kòmsi m ta di w la, m tèlman ap frekante Nixon epi m tèlman renmen jan misye fè l la. Sèt, m te deja gen yon lanmou pou bas la depi anvan. Men bon, m fè chwa de li. Ok. E se yon fason pou m te ka tou anchene avèk DJ Fanfan e ke yo konsidere kòm pyonye nan zafè DJ ofisyèlman ki lè ou kòmanse nan zafè? M p ap di mo pyonye an poukisa, se paske ann di de preferans nan nèg ki la yo se mwen ki pi ansyen. Yeah. Ou la, paske avan m te chaje nèg, te gen Master G, te gen Fred Joassaint, te gen yon ekip nèg. Ou konprann? Ou panse yo ba w yon bagay ou pa merite ki pa pou ou, kredi? Non, konprann wi. Mouvman an, se pa mwen menm ki derape l. Yeah. Men, nan nèg ki la yo, k ap pèfòme yo, se mwen ki pi ansyen. Men se pa mwen menm ki vin avèk mouvman an, m vin jwenn mouvman an la. M pa konn si w konprann. So, lè yon nèg pa egzanp di m se premye. Non. E m pi gran nan tout sa k la yo. Tout nèg ki la yo, m pi gran. Nan nèg ki kontinye ap pèfòme la. Sa k te la avan w yo, yo te enspire w, ou t ap swiv yo, ou di kèt. Wi, non men egzanp ki pi fre m pran avè w se te Master Dji, m panse ke tout moun te konn Master Dji. Misye se nèg, m p ap janm bliye sa. Gon lè m ale, m al nan yon ti jounen kreyativ e nan CIM, si m pa twonpe m. Lè sa a, se mizik m ap pase avèk ti kasèt mwen nan yon sal de dans, te gen sal de dans, epi kiyès ki menn DJ a k ap devore moun deyò a, e pa Master Dji. Ou konprann? Lè konsa menm, gon kas san zòrèy menm, kas la pa mache non. Fo mouvman. Fo mouvman nèt. Sa vle di te gen yon amou. M leve nan mizik. M leve nan mizik paske papa m se te yon gwo melomàn. Lè m di w melomàn, m ta ka di w entènasyonal. Misye pa te, misye te yon pwofesè espanyòl tou. Christophe Mervilus. Wi. Wè, misye te, misye nan mizik fon. Se youn nan rezon fè ke m ka di ke mwen menm m se yon nèg ki yon ti jan divèsifye, m pa rete o nivo de la mizik ayisyèn, kòmsi m se yon nèg m antre kò m nan djaz, m antre kò m nan anpil. Nan djaz konpa yo, lè w te timoun, lè papa w ap tande sa, l te plis tande? Misye pa t twò konpa. Ok. Ok. Misye pa t twò konpa, misye se nèg ki te plis panyòl, tankou m ta di w nan lè Trio Matamoros, David Solis, e Daniel Santos. E Tony a la Negra, jan de moun sa yo. Misye te plis panyòl. Misye pa t twò, m pa kwè m janm jwenn misye k ap tande konpa. Non. Ofisyèlman, ki lè w sonje w kòmanse? Ofisyèlman, m pa sonje. Ok. Men. Sèl bagay m ka di w, e m desann Filo an 90, m te deja ap frape. Ok. So m panse ke m se yon nèg ki derape timidman nan lèzane, bon, Jean Claude ale an 80, mwen an 87. 86? 86 alò, sorry. E, bon, m panse m derape nan lè 88, 89 yo. Ok. Ansanm avèk mesye a, jodi a e fèt li okontrè. Bòn fèt prezidan. E w pale de Michel Martelly. Yes. Pa gen pwoblèm, bòn fèt Michel Martelly. Kòm li se te prezidan, l ap rete prezidan, tit sa ap toujou rete. Donk, nou menm pafwa nou pa fin renmen twò melanje bagay yo. Donk, Michel Martelly, bòn fèt. E an pasan, ou pa gen pwoblèm ak misye? Non. Lè w di pwoblèm pèsonèl? M pa fin twò pèsonèl, bon, antanke yon ansyen prezidan. M pa pou ouvè paj politik la. Wè, e m panse ke l pa nan, l pa nan sijè a. Non, pa gen pwoblèm non, se yon emisyon n ap fè, n ap pale de tout bagay. Non, e m gen bagay m p ap pale, konprann. Sèl bagay m ka di w, e bon, m pa gen okenn pwoblèm avèk misye, byen okontrè, bon, mwen, lendi an nou pale. Paske misye te rele m pou l te mande mwen ki jan m te reyaksyon moun yo vizavi kanaval li a, ki trè beton. Konprann? So, nou fè ti pale, epi a di ke nou pa gen pwoblèm. Ok, non, pa gen pwoblèm. La pa gen pwoblèm. Men, e, nan eleksyon k pase, misye te la, ou menm ou te nan. Yeah, jisteman. Bon, tout moun konnen ou menm, se Ajoute Celui w ap mache. Wi. Yeah. Menm la ankò, ou pa t gen, tout moun fè, ap fè afè pa w. Wi, se sa. E, A pa nou poko rive sou kanaval la. Ah, sa w pran cho konsa? Nan men nou menm bon jan m fè cho, men. E, alò, e, Fanfan, èske ou reyisi nan domèn ou ye a? Èske m reyisi? Fanfan pa pè pale, pa. Non. Tankou. E sa pa mande refleksyon, paske ou gentan konnen se swa ou reyisi oubyen ou pa reyisi. Wi, m reyisi, sof ke, kòm yo di w li, l'homme est un éternel insatisfait. E si w kouri di tou ke w satisfè, m panse ke li ka yon ti jan limite w nan pwogresyon w. Ou pa janm fèt kòmsi m ta di w, si w mande m si m reyisi, tankou si m fè mwayèn mwen bagay bon, Wi, pa gen dout sou li. Men m ta toujou renmen fè plis. Se sa k fè m ap pran san m pou m reponn ou, m pa kouri ni pa wi, wi, m santi, ou konprann? Wi, sa vle di nan moman m ap pale avèk ou a la, ou panse gen lòt bagay ou ka fè toujou, genyen pwojè ou genyen ou anvi fè toujou? Nan ki domèn? E nan domèn DJ. Non, nan DJ a menm menm ki sa k pase, m pa ka di m kanpe, paske depi kanaval rive m frape, e m toujou kontinye frape lakay mwen. M kontinye gen demand, men mwen fè chwa de pa fè yo. Pa nan aktivite vrèman. E nou p ap bay tèt nou manti. M toujou di l, mouvman sa yo se de mouvman jenerasyonèl ke yo ye. Sa vle di ke, ann di, ann pran il y a 16 ans de cela, yon timoun ki te gen 10 ans. Men, timoun sa a, lè sa a, swa gran frè l oubyen gran sè l oubyen manman l oubyen papa l ki te fè DJ Fanfan jwe lakay li oubyen nan kominyon l, whatever nan sa l te ye a. Men timoun sa a, li menm 16 ans plus tard la gen 26 ans kounye a. Se kòmsi m ta di w, si l wè se DJ Fanfan pa menm pou aktivite, se kòmsi m ta di w la lè l pou yon granmoun. Men l valab pou nèg ki gen dwa ap mennen kounye a la a tou, kote ke pi devan an la, se, ou konprann paske jenerasyon ap avanse. Wi, m konprann ou. Ou konprann? So, men Fanfan, lè chak samdi n ap vin sou sa, lè chak dimanch w ap frape. Peryòd pre-kanavales la, s on lòt bagay. S on lòt bagay nèt li ye. E se pa san rezon ke w wè ke nou gen otan de fanatik, nou gen, nou fè siksè. Mentnan, kote ke m ye avè w, se ke, tankou, gen de aktivite ke m toujou fè, wi, men m trè selèk. Men, ou pa pral parèt pou ap yon pwogram bredjenn ap fè tou men bay atè plat. Yo mèt t ap ofri w milyon 20. Bon, m pa renmen lè nèg yo jwe a mo yo. Ou sot pale de milyon la. Yeah. E sa m di menm wi, milyon 20. Bon. Sa vle di yon bèl kòb. La, y ap konn yo fòse m, m ap oblije. Papa, e pa sou Facebook ou ye la, e pa sou rezo sosyal yo ye. Non, m vle pou konprann paske ki sa k pase? Bagay la e Li vin pa gen kòb ladann tou kounye la. Konprann? Ou gentan pran tout sa k te genyen yo? Mwen menm! Podyab mwen. M fè yon pakèt ane kote ke m te enkontounab. Sa vle di ou bezwen m pou yon aktivite, m okipe, ou oblije chanje dat la. E le pire, lè, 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 nan moman pik mwen, yon sware se pou kont mwen. Sa vle di ke. Potko gen tout DJ sa yo tou. Non, nou poko menm ap pale de kantite DJ a non, m ap pale w de pèfòmans yon DJ nan yon sware. Te gen anpil bal de salon. Lè w ap gade fèt la ap kòmanse vè zòn, ann di 8 è di swa pou 4 è di maten. Ebyen, yon sèl mwen menm nan fè l. Ou konprann? Gen DJ la, si yo ba w 30 minit, yo pa gen inèdtan nan men yo non la kounye a. Epi yon pakèt nèg prèske tout ap jwe menm jan. Se youn nan rezon fè ke m ap voye yon gwo kout chapo pou yon DJ ke m fè wout avè l la, ki se Rolmix. Misye nan batay. Ou panse misye bon, misye gen espwa, l ap vini? E misye pa nèg ki twò konpa bagay sa yo, kòmsi m pa janm tande misye nan konpa oubyen nan antiyèz bagay sa yo men e ou wè misye son nèg, bagay m toujou di tout nèg, si yon moun ap evalye yon DJ, ann di 3 minit pou m pa di 2 minit menm. Sifi pou konvenk ou? A vle di ke depi, apati de sa ke l fè, w ap wè ke si l, mwen menm pa egzanp, si yon nèg parèt devan m, e m pa kwè ke w bezwen mikwo non plis non. Se youn nan tandans ke nèg yo gen la kounye la, nèg la se mizik ap pase epi l ap pale tenten nan mikwo, si w pa santi kabrit leve de men w anlè, blablabla, epi tout nèg ap fè menm jan an. M pa konn si w konprann. Alò kounye a la, bon, ou gon yon nèg ki sot lòt bò la, li bezwen evalye w la, antanke DJ. Men l pa bezwen pale nan mikwo. Byen antandi, Se pa ke m ekate pati sa a tou non, paske. Non men Fanfan gen moun ki fatige lè chak nan pwogram y ale tout DJ yo se m pral poze yon kesyon se menm bagay la menm bagay la. Ah mèt la m pa responsab yo pa rale zam sou ou non pou vin nan pwogram nan. Ou konn nan kisa w prale. Ret chita lakay ou. Men ou ka fè diferans san w pa oblije fè menm bagay, di menm bagay a tout moun. Bon, pa la nèg yo menm. la, se pa mwen menm. Non, men fò, ou son modèl, ou fè anpil, anpil, anpil nèg kopye w de yo. Enben, on nèg, se ou k pou chwazi modèl ou. M pa pral mande w pou fè kou wè m. Si w wè se jan m fè l la k bon, ou ka toujou swiv mwen. Men, konsa tou, nèg la gen dwa wè, menm si l pa ta vle fè tèl ou tèl modèl, men se tèl ou tèl modèl k ap mache pa rapò a crowd lan, pa rapò a kliyantèl la. Li swiv kouran an, ya. Ou konprann? Men, se vrèman domaj. Vrèman domaj paske sa vin fè ke nivo a bese. Men, kisa w te konn renmen jwe nan swa w yo? Li pral depann de kliyantèl la. M mache avèk un peu de tout. Ok. Sa vle di se pa paske ou renmen tèl mizik, w ap bay li. Ou pa kab. Si yon DJ ap pase mizik ke li renmen, li deja pase akote. Fò. Dayè se pou moun yo vin jwe. Alò, fò m fè yon parantèz avan nan bagay sa. Pwoblèm ke m genyen, patikilyèman lè kanaval la, se lè w wè nèg la vin bò kote w la pou l ap eksplike w kijan mizik, kòmsi mizik li an bèl. Men bagay ke m toujou di w nèg, e sa k fè yo di w les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Ou pa ka fè yon mizik pou w pa twouve l bèl. Ou pa ka fè yon mizik pou w pa renmen l. Mentnan, mizik la gen dwa bon, li pa mache. Konsa tou ou gen dwa jwenn avèk yon mizik ki pa kanpe sou anyen lè w ap evalye l, epoutan, li vale teren. Donk, fò w ka jwenn mizik k ap, m te ka di, satisfè majorite moun yo. M pa di tout. Paske sa ka rive ke ou jwenn de twa moun. Sa tèl moun renmen, se pa li menm lòt la renmen. Klè. Ou konprann? Men objektif yon DJ ki vin met plezi, se mete anbyans pou maksimòm de moun ki la. E nan tout DJ, paske a yon sèten moman te genyen ti polemik Ti Gaël konsa. Fanfan kach kach. E, ya, e nan tout DJ ou t ap swiv yo, kiyès ki rive sou Fanfan? M pa pale de Rolmix, m pa pale de lòt DJ yo, tout DJ. Jack son bon DJ. DJ Jack. Ok, men la, men sa m vle pou nou konprann. E jan mwen menm mwen wè yon DJ, tankou Jack pa yon nèg ki twò te nan afè de konpa ni kwa ke se swa. Men lè m ap pale de DJ a, m wè kote, m ap pale de teknisite. Sa vle di ke dwate nèg la, abilite l, fason ke li travay oubyen l manyen aparèy la m te ka di w. Konprann? Se, m pa menm rive nan chwa mizikal li. M ap pale de deksterite l. Ou konprann? Jack son bon DJ. Ok. Konprann? E ou rete la? Ou wè nan afè, e sa fè m di w m yon ti jan dwòl wi nan chwa m. Nan afè, ou gon patnè ki rele Pierrick Madsen, DJ Rec M. Misye se youn nan grenn ayisyen ke m konnen k scratch pi byen. Pou m pa di se li ki bon, men se yon nèg ki pi gran pase m. Misye gon scratch move. Pa kont, m pa twò rejwenn misye nan mikse an jeneral. Se sa fè m di w kòmsi, men menm, gon seri ti bagay ki m di. Ou menm nan kisa w te pi fò? A konnen. Konte kòb. Paske gen moun jiska prezan ki pa negosye DJ Fanfan, nou pral rantre nan yon deside. Mwen menm m pap ba w manti, m ta byen renmen mande yo sa yo jwenn ladan l pase. Non, nou va rete jwenn. E polemik la, ou pa pale m de li. Kisa k te a la baz de polemik la? Monchè men menm onètman m pa konnen non. Èske se paske m pa konnen, èske se paske bon te gon epòk se te nou 2 an ki te la. Nou te pran menm fanm e. Non, non ditou pa. M pa non, men gon bagay ki. M pa dezòd non. Ah, fanm monchè, ann pale, ann pale. Kòmsi, tann mwen, bon lòt manti? Non men gon bagay ki pou deklanche. Onètman m pa konnen. Ya. M pa konnen. M pa. Ou pa di se ou k pi bon, epi misye tande bagay la, li fache, se pa fanatik. Bagay yo toujou yo konn ye, kankou nèg la gen dwa, nou 2 an la, e ke nèg la, ou gen dwa voye yon pwent epi m reponn li, epi bon, sa kòmanse la. Men kòmsi pa t gen anyen, kòmsi m ta di w, byen espesifik, ki fè ke non. Misye tou pran. Mwen menm m ta di ke se paske bon, te gon epòk ke, byen ke m te la anvan, men, nan espri challenge, konprann, e ke nou de a la, e ke bon. Aprè te gon epòk misye t ap soti sou Gwo Lobo, an pale Michelet, epi bon, apre sa li fè mouvman pa l. Epi bon, m ap mande m si se pa de grenn chan sa yo k t ap soti nan epòk sa. Donk t ap toujou gon, sitou m di w pale anpil, w ap toujou jwenn moun ki fanatik misye, moun ki fanatik mwen menm, ou konprann? Epi bon. Sa te rapòte ni ou menm ni misye? Polemik la. Bon, m panse ke l te rapòte nou tou lè de. Ok. Ou konprann? Paske m pral ba w byen senp. Nan ki sans ke l rapòte nou tou lè de? Si pa egzanp, gon pwodui X k ap mache avè m, difèt ke nèg la, li menm li la a tou, Anfas la. Anfas la, donk otomatikman, on pwodui Y ki anfas pwodui X sa a k ap voye m monte an, li pral vè li menm. Ou konprann? Ou pa t konn jwe chè, ou pa t cheran? Chè a se yon bagay ki relatif. Men m pa m toujou di w moun, bon mache koute chè. Santi bon tou. Nan ki sans ke m di w bon mache koute chè a? Se tankou yon nèg gen yon pri ke w achte yon machin. Epi kounye a la, ou konstate ke w ap fè plis tan anba kapo a ke sou volan an. Tankou mwen menm? Ah, chèf la. Je ne sais pas. Sa m fè n ap peye. Je ne sais pas. Ou di Mina, je ne sais pas. Moi, je suis entièrement d'accord avec maman. Je ne sais pas. Ou konprann? Yeah. Tu ne veux pas travailler, tu manques toujours de gars. Ou konprann? Wi, se M pa konnen, m pa, non men m poko janm kwaze avè w non nan lari a kanpàn. Ah, ou pa kwaze avè m, men mwen menm, e mwen konnen. Kòmsi w pran ti pa nou lit lit. Wi, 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 nou pa lit, nou pa lit. M pa t konnen, m pa t konnen. Lè konsa nou ap pase sou, m pa konnen w ap pase sou yon towo nwa, yon bagay konsa. Nou pa la ankò? Ah, ann avanse. Fanfan, ou vin tonbe nan afè son. Wi. Se nan sans sa. Sa son lòt biznis. Non, lòt bagay nèt. Lòt bagay nèt. E ke Cash Cash swiv mwen ladan l tou. E nou ka di ke nou rete nan menm sfè daktivite a, paske se entertainment kanmenm, men ki yon lòt nivo, paske lè w ap bay djaz son, avèk lè w se DJ, se de bagay nètman diferan, paske ou konnen l tou, lè w ap bay djaz son, nenpòt 90 pousan sa k sou stage la, se ou k bay li. Batri, monitè pou kibòd, monitè pou gita, monitè pou tout, tou lè bagay. Yeah. Yon gwo envestisman. Wi e non. Li pral depann de kisa w, padon. Li pral depann de, pou ka pa m nan, li se yon gwo envestisman. Men sa pa vle di ke pa gen pi gwo. Ann pran byen senp, yon egzanp senp, m pral pran yon egzanp senp avè w, yon bagay ki rele w floor monitor. Monitor k atè ke pa egzanp chantè a ap tande a, eksetera. Ok. Genyen ki nan 400 dola, gen ki nan 1000 dola, gen ki nan 2000 dola, gen ki nan 3000 dola. Donk kounye a li pral depann de kisa nèg la vle fè. Si w mande m si pa m nan, se yon gwo envestisman. Men ou menm ou gen pou tout pri sa yo? Non, men m gon estanda. M gon estanda, sa vle di ke, bon, m ka menm di yon estanda entènasyonal. Ok. Ou pa ale fò, ou pa ale lwen? E m in between, kòmsi m ta di w la, m fè respè tèt mwen. Yeah. M pa monte anlè nèt, men m pa ret anba nèt tou. E pou lanse, sa koute konbyen? A konbyen ou lanse yon... Men m sot di w sa la, li pral depann de kisa ke w vle fè. Yeah. Non, ou menm sa w te vle fè a, a konbyen ou te lanse la? Sa fè tèlman lontan. E pandan m ap pale avè w la tou, se sou wout wi m grandi. Yeah. M derape. Menm son nèg m ap sonje papa. M gon yon patnè, misye te vin mouri, Antonio. Antonio Paul. Misye, bon m gen, bon m gon lòt zanmi ankò wi, Philippe Zamo. Nèg sa yo te gon pè spikè. Mwen menm, lè m pral fè pwogram, menm spikè m poko genyen. M al prete nan men yo. Sa vle di ke. Sa vle di ou te kòmanse konsa? Wi, non, gade, m kòmanse ba nèt. Lè m di w ba a, se nan sans sa a, si w di m si m reyisi, m ap di wi. M te gen yon patnè m, Wilks Vachon. Misye se non, ti non misye Tiyou. hip-hop nèg a pye. Lè m pral fè pwogram mwen nan men misye, misye te gen yon ti Datsun 120 Y 2 pòt. E li menm m prete, nèg a pye toujou. Ou konprann? Gen de lè misye gen dwa ban m dan tou, ou konprann? Sa ladan l tou. Sa vle di ou te nan prete machin, Prete machin, pran woulib. M pase tout, gade, men m pa toujou nèg. M pase tout mizè yo nèt. Sa vle di ou menm ki vin gen gwo de non bagay. Gon parantèz pou m ouvri avè w sou afè de non sa a. Mwen p ap kab korije l, men m jis vle ouvri yon parantèz sou li. Ou yon bagay ke w met bagay glase ladan l, ou rele l frijidè. Frijidè nan, se yon mak. Kòm se li ki te la anvan, tout moun rele, tou rele lòt yo frijidè. 7 DJ yo, kòm premye mak ki te alamòd la, se Denon li te ye, ke se yon mak ke m te travay avèk anpil. Kounye an tout moun vin rele tout 7 DJ yo Denon. Yo pa bezwen konnen depi yo wè. Men Denon se la marque. Sa vle di ke w gen dwa gen yon 7 Pioneer, m gen yon Rane la, gen Numark, etc. A kisa w jwe, preferans ou, sa w renmen? Kounye an la, se yon Rane ke m genyen. On? Rane. Rane. R-A-N-E. Ok. E. Misye very expensive. Ok. E konbyen konsa? Lè w di l trè chè a? Bon, tande. E fò m di w ke teknoloji ke li ye an, se si yon nèg, sa k fè m ka alèz sou li, se paske m te derape sou plato avèk egwi bagay sa yo. Ya, ya. 33 tou? Egzakteman. Li menm, kijan l fèt? Li ba w menm, m ta ka di, menm abilite avèk turntable lan, sof ke li menm li pa gen egwi. Paske kounye a ou vin gen laptop la, donk li pa gen egwi an, men si w gade w ap wè 2 bò yo nòmalman, chak bò yo ap koute 800 dola. Chak bò yo? Chak bò yo, pandan ke miksè a nan 2000 dola. Sa vle di yo separe, yo. Wi, yo separe, yo separe. Gen nèg ki pa egzanp gen dwa pran 2 bò yo, mete yon lòt nan miksè nan mitan, oubyen nèg la gen dwa li gen dwa melanje yo, men mwen gen l konplè. Yeah. Non, ou pa ta pa gen l konplè, paske. Men jan m di w lan, chak bò yo koute 800 dola. Ou te kòmanse nan mizè, nan bagay, kounye a, fanfan. Nou pa ta ka ap nan bagay depaman, non, pa fè sa. Sof ke semèn sa, papa, fò pa pale konsa non. Bay yon ti jan, bay yon ti jan, fò w pridan. Yeah, men nan. Gade, kòmandan, si w pa pridan, ou ka peye pridan wi. Wi, wi, se vre, ou oblije pridan. Fanfan, ou pa pale m de Tony Mix ditou, nan bagay polemik, nan bagay jèn yo. Bon, premyèman mwen menm, mwen pa nan polemik avèk okenn nèg la kounye a la. Gen nèg k ap target mwen, ki still ap target mwen, e patikilyèman misye, paske lè pa egzanp li di yon bagay sou pakou a ki deplase, li rive nan zòrèy mwen. E kouwè kou bagay ki rive dimanch lan la, m poko kwaze a misye pou m pale avè l, paske m panse ke bagay gen ti limit yo. Lè misye rive devan Karayib, epi, alò mwen te dèyè, epi misye di tout sa k devan l se van dèyè a se fatra. Epi Brega te tou korije misye yon fwa, paske Brega di misye. Ou dèyè, pandan l konnen w dèyè a? Wi. Men se lè m, e lè m, menm se depi nan aswè yo vin ap ban m bagay la, m pa t menm konnen l. Kounye a Brega di misye, bon Brega tou korije l yon fwa, Brega di l ke atansyon, pase Fanfan dèyè a, e si w ka la, se gras a li. Donk, fò w konn sa w ap di. Gon yon minimòm de respè. Ou konprann? Sa w ap pale avèk li pèsonèlman? Non, tande m. M pa pale de misye poukisa, se paske mwen menm sa m ap di w la la, m toujou di l, sa fè m alèz pou m di l, paske m toujou di l ni devan l, ni dèyè l. Misye gen merit pa l, paske l gen apwòch pa l de biznis lan, li rapòte l. E si nèg la wè bagay la yon jan ke l rapòte l, ou pa kab mande l pou l chanje l. Men, m di l li devan l, mwen di l dèyè l, menm si m ap chwazi 50 DJ, m p ap pran misye. Li pa fò, li pa nan sans ou? Non. Paske misye se yon nèg, li plis itilize mikwo a. Ke l jwe, ke l fè dwèt li pale. Egzakteman. Paske menm mwen di w, si w ap rele yon enkoni vin evalye yon DJ, se pa an fonksyon de animasyon l pral met mikwo a non ke l pral konn si l bon ou pa. Se pran aparèy la, jan w sot di a, fè dwèt ou pale pou nèg la wè sa w ka fè. Men, yon moun oblije admèt li, nan moman an la, misye aplike yon fòmil ki mache pou li, ke l fè kòb avè l. Yeah. Li fè prèske fè. Ah, misye kontwole moman an. Sa vle di ke sa yon nèg fò admèt li. Men kounye an la tou, si n ap ouvri yon parantèz DJ, mete kò sou kote. Non, non. Ok, Fanfan, ou te, a yon sèten moman, chak ane, ou te konn fè kanaval, e nou wè gen lè ou ba nou ti ratman, ou bay gwo lame. Non, sa pa ti ratman. Ay gwo ratman. Sa k fè sa, e se toujou menm bagay la, gon lè w rive. Se feeling, wi. Feeling, paske, ann pran 2019 k sot pase la. Bon, la ankò, e Se gen nan merit pa misye, paske kèlkeswa jan bagay la ye a, li fè kanaval li, kanaval li mache. Sa vle di, fò w di sa k bon yo. Paske se si e sèten ke nèg la se pa bagay negatif sèlman li fè. Li gen dwa fè bagay ki plis pozitif ke negatif, men fò w ka bay tou lè de. Bon. Nou sot pase yon 2019 ki spektakilè, ke m te ka di egzekrab. E kouwè, premye dimanch pre-kanavalès la ki te 19 janvye, Sa fòs mwen menm pran beton an. Se youn nan bagay ke m te pale avèk Tony ankò ke m pap padone l pase bon nan moman an se li menm ki plis kote. Li pat gen dwa pa sou beton an non. Li pat gen dwa pa la. Mwen menm kalkil ke m vin fè a, m aplike yon fòmil e l mache. Mwen gen 5 dimanch. Gon retisans vizavi dè sponsò ke w konprann, paske yo sot pran yon pakèt pèl blòk, e yo pa wè devan yo. Nan sans ke m di w ke yo pa wè devan yo, lè yon sponsò envesti yon kòb nan piblisite. Li konfyan pi devan bagay yo ka. Li wè kote l pral, li wè kote l pral fè kòb. Jisteman. Non sèlman yo sot pran nenpòt de twa mwa lòk, Men mwen di nèg sa, wè mouvman lòk sa menm pou Pak Zila l pat bon. Pak Zila plen. Yeah. Kounye a la, pa gen kòb. Donk, mèt la. Anyen pa klè, donk. Ou oblije gonfle ponyèt ou, fè l ou menm. Ou konprann? Men, bagay yo pa fasil la. Mwen menm, ki fòmil ke m aplike, m di bon, kòm gen 5 dimanch, ban m pran devan nan premye a, y a jwenn mwen sou 4 la. Yeah. Olye ke m ta tann dezyèm nan pou m soti, m t ap toujou oblije fè afwontman epi. Sa vle di an lagan ou reziye w, ou foure men nan pòch ou, ou lage. Bon, nou p ap di l konsa a 100 pou 100. Paske nou gen ti zanmi. Men, menn sponsor yo, Nou pa jwenn yo. Paske ou genyen de sponsor, m ta ka di ki fidèl, ki regilye, ki toujou la. Evidaman, men genyen ki, bon, genyen ki fidèl tou, ki pa patisipe ane sa ditou. Pou on dimanch, sa mande w konbyen pou soti? Si w vle pou tout di nou pou tout pri. M ap ba w pri deyò a. Mwen menm poukisa m p ap di sa l koute m se paske m gen yon pakèt bagay ke m genyen. Pi lou a ki se son an, se pou mwen li ye. Se sa k fè m pa ka di w kounye a m ka di w deyò a, yon nèg ap chaje w 10,000 dola pa dimanch. Pou yon cha konplè. Lè m di yon cha konplè, l ap ba w tèt kamyon, l ap ba w cha a, l ap ba w son, l ap ba w dèlko. La e 10,000 dola ayisyen, 10,000 dola lokal. Ou serye? Non, mwen, yon kesyon m ap poze, pa bliye. Moun yo ap tande la. Kòm se yon kesyon w poze, m ap di w pa gen dola ayisyen. Ok, ok. Pase lè sa, m pa ka di w 50,000 goud. Donk, jan m di w la, lè nèg la, pa egzanp la, e pou l jwenn sponsor la, pou afè 5 dimanch la, fè 50,000 dola. E sa se bon dola. Wi, e sa se kòb pou l peye. Kòmsi pou bagay yo, li poko jwenn anyen li menm non. Yeah. Se pa san rezon k fè ke w wè pa egzanp premye dimanch la te gen sèlman 3 DJ. Dezyèm Ki te ou menm a kiyès? Mwen menm, Kach Kach epi se te yon cha laprezidans. Yeah, yeah, yeah. Binobi avèk se 2 DJ ki te sou li. M pa sonje. Wayne, Wayne. Yeah. M kwè sa wi, DJ Wayne avèk Binobi. Ok. Dezyèm dimanch lan vin gen 6 sèlman. Twazyèm dimanch lan gen nèg ki, bon gon bagay ki rive yon DJ la, se yon bagay espektakilè. Misye mete cha a pakin nan riyèl Difò a, epi pa janm gen son sou li. Katriyèm dimanch la k sot pase a la, nèg te nan line up, yo pa parèt pwent tèt. Ah! Ou pa ka ri nèg yo non paske ba yo difisil. Ou konnen, ou konnen. Ba yo pa fasil ditou, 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 ditou. E ou menm ou fè 4 dimanch nòmalman la. Rete yon grenn. Ay depi fin fèt la, sa fè 5 sou 5. Sa vle di ou sou konbyen la? E Kach Kach pap fè sa li menm paske misye gen yon lòt angajman. Ok. Donk la nan ba yo la, konnen mwen kap fè. Pase ba yo pa piti la non pou yon DJ fè 5 dimanch ap soti tankou ou menm se anpil lajan. Si w pa gen ekipman yo, e wi, li lou. Jan m di w la la, se sa nèg la ap mande w. Ou ka jwenn nèg ki pral nan fè pri avè w bagay, men jan m di w lan, pou l ba w tèt kamyon, pou l ba w cha, pou l ba w son. Ann ale, ann tou fè piblisite a pou yo. Bon, e fèb la, m p ap mande w, m p ap mande w, byen ke jodi a se yon bagay ki fè pwomosyon peye, men m p ap mande w ki sponsò ki avè w, ki pèmèt ou jere la jiskaprezan. Bon, nou gen Felina, nou gen Sogebank, nou gen Saja Cosmetic, nou gen 509 Sanitation, nou gen Pou Famil, nou gen Eco Dépôt, Max Travaux, e Arctic Impression. Pa rive. M pa responsab non, frè m. MBS Auto Design, MBS Auto Repair. Men pi fò ladan yo se tizanmi.com. Yeah. Ou konprann? Yeah. Se sa k fè m te pale de fidelite, de moun ki. Wi, wi. Ou konprann? Tizanmi. Ok. Ou konprann? Epi bon. Alò, se yon melanj dè de. Premyèman, nou gen yon sèten m ta ka di w endepandans. Paske nou gen anpil bagay yo. Yeah. Epi bon, nou gen ti zanmi. Paske, mine de rien, gen zanmi ki ede nou la, pa egzanp, ki egzije ke nou pa ba yo anyen an retou. Ok. Sa vle di, nèg la konnen ke bagay yo difisil, epi l di, monchè, m ap ba w sa. Bon, m gen yon zanmi la, m di w, misye ban m pwoblèm, paske, kisa k pwoblèm mwen a misye? Misye gen yon biznis. Bon, mwen menm nan tanperaman pa m. Si moun nan ba w, fò w ba li. Non, e poko la m prale avè w non. Ban mwen pou m ba li a, e poko la non. Si pa egzanp, Gilles Fresler ap fè yon festival, li konnen ke m gen konpayi son. Li pa fè chwa de mwen. M pa pral ofri li non. Pa kont si son nèg ke m pa konnen, ou di mwens ki pa konnen ke m ka bay sèvis sa, ke m konnen ke l ap fè aktivite a, wi m ka pwopoze l. Ok, ok. Ok. Monchè m gon nèg pa m, misye se, m te ka di ami danfans mwen menm. Enben, misye abitye patwone cha, men misye pa t janm rive sou mwen. M make sure ke m pa rive sou misye tou. Pase, se pa konnen ke w pa konnen. Youn konnen, youn konnen. Ou konprann? Yeah. Nou ase alèz kote ke misye pa t oblije ke se mwen ki pou ta fè yon lèt fòmèl, pou m ap mande. Ok. Bay misye bèl vag. Enben, ane sa a, se misye k apwoche m. Pandan ke m pa kwè misye sponsorize okenn cha deyò a. Ok. M pa, m ap gade la, m pa kwè. Ou di misye sa te dwe fèt deja? Non! Se misye k mande m kisa m te panse, kijan bagay yo ye. Epi lè m di misye, misye di m monchè, men sa m ap ba ou. Kounye a menm, Pase bagay yo pa gra, kòmsi m ta di w, nèg la pa dwe m sa tou. Donk si m di l m ap ban moun yo. Ok, pa gen pwoblèm. Kounye a apre sa, m voye mande misye logo biznis la m te ka mete l. Misye pa voye l ban mwen. Se sa m t ap di w talè a la. Misye egzije m pou m pa ba l anyen an retou. Sa vle di ke se yon jès nèg la fè pou l ede w. Men, li pa mande w vann biznis li. Se a wi. Li pa oblije gwo. Gon jès yon moun fè, tankou m ta di w la, li vo plis ke moun k ap bay plis kòb la. Ou konprann? E, men, e pou n tounen sou kanaval la, ou deside pa nan fè kanaval ankò. Ou di sa depan de feeling, sa vle di ane sa ou gen dwa pa fè, epi ane pwochèn. Wi. Ok. Wi. Men konbyen kanaval ou fè, ou reyalize? Sa k te plis mache, ki sa? Non, gon grenn se li te pi mache, sa a li menm, monchè. Referans sa? E sa k di, e bay, e, oh, menm si fè m di. Yeah, yeah, non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E ou menm, e Fanfan, mwen enteresan nan vil la, leve men w anlè. Yeah. Si w renmen Fanfan, fè m on fè bri non. Bagay sa, se Fresh ak ki chante l. M gen youn ladan yo ke Mikaben te fè mwen, m gen youn ke m te fè avèk defen Eric Charles. Black Alex pa t. Wi, Black Alex te fè yon bagay, sa fè m di w gen 4 wi. Ou konprann? Fabrice toujou ede m tou, ou konprann? Donk m kwè se 4 m te fè. Men pou son an Fanfan, on dirè gen moun ki plis konnen DJ Fanfan ke biznis son DJ Fanfan an. Youn nan rezon k fè ke sa ka rive, se paske se menm non an ke m kenbe pou konpayi son an. Sa vle di ke patant lan fèt sou DJ Fanfan, se li menm ki konpayi son an. Li t ap diferans, pa egzanp, ke m te pran yon lòt non ke m te mete pou konpayi son an. Ou konprann? Donk, Ou panse sa ede, ou pa ka korije sa? E... Non, m pa gen pwoblèm avè l. Li bon jan l ye a la. Ou konprann? Li bon. Ou konprann? E m pa t vle pèdi non DJ Fanfan an tou paske m panse ke m te byen travay li. Yeah, yeah. Byen antandi. Sa vle di ou travay a tout djaz, djaz ki konnen, moun ki. M pa gen pwoblèm avèk okenn djaz. M travay pou tout djaz e. Pandan w ap sonorize Klass, ou sonorize, w ap sonorize Nu Look. Tande, tande. Mwen, se Klass. Yeah. M pa pral di m sonorize Klass, m se Klass. Yeah. Ou konprann? Sa w vle di pa la? Enben bon. Ou aksyonè nan Klass la, ou e biznis pa w tou? M p ap di ke m aksyonè. Fanfan di l jan l ye a, paske se nou. Non, tande, m p ap di m aksyonè. Ok? Men, Klass, se menm jan avèk Nu Look. Qu'est-ce que j'entends par là? Klass egzije ke se mwen menm ki bay son an. Youn nan rezon k fè nèg yo fè l, se pa paske se mwen ki gen pi bon son non. Se yon fason pou yo deja konnen men ki son y ap genyen. Paske gen sipriz ladan l, gen de, kòmsi m ta di w nèg a parèt yon kote epi li pèdi batay la pou son. Paske gen de kote l ap parèt se yon son de 2 l ap jwenn. Ou konprann? Lè m di w l fè menm jan avèk Nu Look, Nu Look li menm, li fè w egzijans de Sonomix. Jean Raymond. Sa vle di ke nèg la deja konnen, gon tèt fè mal. Jisteman, jisteman. Ou konprann? E Men ou konnen djaz sa yo depi kèk tan la yo gen bagay ti polemik. Sa vle di pandan w nan Klass la, ou pa nan Nu Look, ou pa menm. Pa gen, ou konn sa k fè pa gen sa w di a? Pa gen sa w di a, se paske m gen de trè, m pa di de bon non, m gen de trè bon rapò avèk Sonomix. M pral ba w egzanp byen senp. Kisa n te konn fè? Gon epòk, lè de djaz sa yo te konn rete nan fen mwad jiyè, non, mwa dout, fen mwa dout, kote ke w vin jwenn an menm tan ke w gen fèt Jeremi, m ap pale de fèt patwonal, se menm lè sa a tou ke w genyen l nan Sen Lwi di Nò. Men ki se de ekstremite. Anvan sa n te konn fè, e se sa djaz yo fè tou wi, men n te vin rezoud pwoblèm nan. Imajine w nan jodi, youn ap jwe Jeremi, lòt la ap jwe Sen Lwi di Nò, epi lelandemen pou y ap kwaze. Sa vle di sa k sot Sen Lwi di Nò ap al Jeremi, sa k sot Jeremi ap. Epi kounye a kisa n vin fè? Mwen menm avèk Jean Raymond, nou vin di bon pa gen pwoblèm. Ann di pa egzanp se Jeremi ke m ye, m fè 2 jou an Jeremi, youn pou Klass, youn pou Nu Look. Epi Jean Raymond li menm se Sen Lwi di Nò li ye, youn pou Nu Look, epi lòt la pou Klass. Paske ann di nan jodi, si nan jodi Nu Look jwe Sen Lwi di Nò, nan menm jodi sa a, Klass li menm li Jeremi. Lelandemen, lenvèse. Ou konprann? Donk kounye la nou tou rete Ayiti. Si mwen k Jeremi, m ret Jeremi. Si se, ou konprann? Men, tout sa n ap pale a la, se te epòk nèg yo te rete nan fen mwa dout lan. Men gen kèk tan nèg yo pa fè l ankò. Men sa a se yon fason pou m di w ke, e, de pa, bon, m ap sonje men menm, e se jiska kounye a. Gen la yon bagay ke m bezwen se nan Sonomix m al pran. Ok, pa gen pwoblèm. Men te gen yon epòk, ou konprann kòmsi m pa t kanpe sou anyen menm, se Sonomix ki te epole mwen. Ok, ok, ok. Donk, nou gen de trè bon rapò e m pa gen okenn pwoblèm avèk ekip Nu Look la non plis. Ou konprann? Mentnan. Men m travay pou tout djaz nèt. M tèlman travay pou tout djaz, ou wè Tropicana gen konpayi son pa l. Si yo gen yon pwoblèm, m panse ke m se youn nan premye moun ke yo rele. Pou depane yo. Pou depane. Paske, kijan kamyon yo gen dwa an pàn, yo gen dwa pa egzanp, si y ap jwe 3 kote, ann di y ap jwe 3 kote a, jodi an, demen avèk aprè demen. Kounye an, kote ke y ap jwe premye kote a, deplasman pou dezyèm nan trè agoch pou yo. Donk sa vle di se kòmsi m ta di w yo vin chwazi fè premye avèk twazyèm nan. Donk lè sa a dezyèm nan l ap pi fasil pou yo ba yon moun li. Se nan ka sa mwen travay pou nèg yo. Donk. Ou pa tèlman, jan w t ap di a, fè pwogram bay DJ, men si yon moun bezwen w, sa e moun pa w bay, byen se lè ke w ap jwe. Pou yon moun, pou DJ Fanfan jwe pou yon moun, pou DJ Fanfan sonorize yon sware pou yon moun, sa ap koute konbyen? De biznis yo separeman. Eseye mete yon chif. Non, ou konn poukisa? Non, li depann. Tande, gon aktivite ke ou gen dwa ap fè la, se 2 ti speaker sou trepye m met la, k ap fè l. Gon lòt aktivite ou pral fè, se gen dwa yon 2 sistèm mwen mete. Gon lòt aktivite w ap fè, se gen dwa fly, mwen oblije fly, m mete 8 sistèm. Sa vle di ke kesyon an li twò, li pa eksplisit ditou. Kòmsi li tèlman. Ok, m ap fè yon sware nan lokal nou la, m envite ki djaz m ta pran? W ap ale isit la? Ou pa konprann anyen ou menm. Si Frantz Duval rele m, m pa ka pale kòb menm kote. Non, m pa pale. Ba, dosye sa gen kòd ladan l wi. Non, m vle konnen, paske, pa egzanp, yon moun vle fè yon kadans aswè a, Djoumbala oubyen Backyard, m pa konnen. Se sa m di w wi, tande m. Se pa ke m ap demake pou pri. Backyard, pa egzanp. Men ou te ka mete nenpòt lòt. Non. Se sa ke, non. Pri yo tèlman varye. M pral eksplike w. Backyard gen deyò a. Se menm jan avèk Eskina. W ap vin avèk anndan djaz la sèlman. Lè sa w ka mande nèg a ba konnen w 600, 700 dola. On lòt kote wi m ka mande ka 1000 dola wi, men kote ke Djoumbala si l ap fè yon bagay ki pou plen lokal la. E Djoumbala a, wè night club la se youn. Jaden an se yon lòt dosye. Jaden oblije fly. Chak gon kou. Sa vle di ke m pa ka rete m lage yon chif la konsa. Ok, ok. Non. Nou konprann. Ou konprann sa? Yeah. Mentnan, pou dimanch pre-kanavalèsk yo, akote de chak dimanch ou fè, E depi plizyè zane, ou vini an aktivite chak samdi devan zòn Natcom. Wi, ke Natcom pran. Poukisa? Natcom ki pran l? Wi, li prete l. Ok, ok. Ey, mesye, ou pap kite anyen pou lòt moun menm? Non, men tande, se yon grenn cha k pase devan Natcom. Se yon grenn cha k pase devan Natcom e se yon grenn cha ki, m ta ka di w, pèfòme devan Natcom. Se sa m di w, se sa m di w. Non, lè w di m ke m pa kite anyen pou lòt moun nan, tankou si te gen lòt cha k t ap pase, pa gen lòt, se yon grenn nan. E poukisa w te vin a ide sa a? Bon. Depi ki lè l kòmanse tou, ki ane? Fò m di w, nan debi an, se la m te konn derape. M te vin al travèse, m te konn fè l nan ponp nasyonal la, sou Estamat la. Men se retounen m vin retounen devan Natcom nan. An, li te Natcom avan? Èske li te Teleko lè sa a? M ap pale w epòk Teleko wi. Ya, ya, Teleko, ya. Teleko pa t konn gen Natcom menm. Ou konprann? Ya. Se la m te chwazi pou m derape. Kounye a nou vin kite l. La nou an nan ki ane? Ou pa sonje ki ane? Bon, li pa pale pa sa. Ya, ya, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M pa fè w fè egzèsis la. Non, m pa tout memwa sa. Memwa m gen se pou moun ki dwe m. E, men li vin fè, li vin pran plis anplè kounye a la, si n ap konpare la lè devan Teleko. Wi, paske lè w ap gade, e premye bagay ki te deranje m, pa egzanp, lè m ap gade ane dènyè, e m pa vle pou m ta fwase sponsor a non, men m vle pou konprann ke sa nou jwenn pou lè samdi an tankou se yon bagay men se li pa gwo. Konbyen l ye konsa? Ah non. Yo ap di m, yo ap di m, yo ap di m. Men Fanfan, bagay sa a vin tounen. Sa ki, m p ap ba w manti, ou konn kisa k pi enterese m mizapa de fanatik yo k ap enjoy yo. Pa bliye, pa bliye sa w ap di non, pa bliye, pa bliye. Paske mwen m fè remak la pandan plizyè fwa m konn ap sot la a, oubyen m ap fè zòn nan. Ou poko kòmanse jwe non, poko gen aktivite non. M wè pil ti machann. Ou pran ap ranje. Ya. Kounye a ou ka di sa w ta pral di a. M pa pral di l paske w di l. Ok. Non men, m di men e. Se li menm ki plis ba men paske m ap gade pou m wè. Mèt la, moun yo ap chache lavi. Ou konn sa k pi rèd la? M toujou ba yo randevou, menm si m pa prale, lè pwogram mwen an fini a 11 è, randevou nan baz Kach Kach, paske Kach Kach pa pe nan ri La Réunion. Enben mèt la, kit w ap pase sou Bwa Vèna a, kit w ap pase sou lali a, pou wè moun yo k avèk bourèt yo, sa k rete yon rès bagay, k ap plonje pou ale aprè 11 è di swa. Sa vle di kote gen aktivite se la yo ye, se chèche y ap chèche. Men se youn nan bagay ki te deranje m lè m wè ke, paske moun sa yo, sa k pran ponya, prete jan yo kapab, whatever sa yo, m di, yo degaje yo pou yo fè yon bras, yo konn pwogram nan 6 è pou 11 è, pou yo vin vann. M pa gen okenn enterè m ta ka di w finansye nan men yo. Men li fè m plezi ke m wè ke m fè tout moun sa ap degaje yo. Non men mwen sa fè m plezi tou. Mwen menm, lè wè l pa t fèt ane dènyè a, se youn nan bagay ki te deranje m. Paske, ou sonje ane dènyè yo kanpe kanaval la nan wout. Lè m gade moun sa yo, onètman, li te frape m. Sa vle di ou menm pou sa sèlman, afè moun ki pou kanaval, kont kanaval, ou menm ou pa janm rantre nan lojik kont kanaval? Ok. M pral eksplike w. Okontrè, se yon bèl pwen ke w rale la. Maten an m rele Pipo, Pipo Senlwi. Mwen tande pozisyon misye. M menm rejwenn misye. Ke moman an pa moman kanaval la. Yè swa m poste, m pataje yon bagay Bèto Bèl Plezi di li menm li pa pou kanaval. M pa gen pwoblèm. Mwen pa kont yon nèg ki kont. Kanaval ane sa. Egzakteman. Men, men sèl bagay m ka di yon nèg. M sot pase yon 2019 la, kote ke m ka di biznis mwen se an 3 pati l ye. Kanaval an 65 pousan, rès 35 pousan an, m separe l ant ete e desanm. Youn ladan yo pa t bon 2019 la. E m pa vle alame moun non. Premyèman, majorite pwoblèm ke n gen la, avèk ou san kanaval yo ret antye, sa fè 1. Dezyèmman, e avèk kanaval la, la pral gon bon kalmi. Donk, si w nèg se moman sa la ou ka fè 25 oubyen 2 gouden an. Pwofite. Wi. Paske Mwen menm nan sa m wè k ap vin jwenn nou la, nou sipoze pral gen plis ti pwoblèm. Donk ou menm klèman ou pou kanaval? Malerezman wi. Poukisa m di, non, konprann wi. Je comprends, je comprends. Poukisa m di malerezman wi, se paske onètman, lè w ap gade pwoblèm ki gen la a, leve moun adwat, leve moun agoch, Sa pran bal, batay. Paske mwen menm son nèg, m fè anpil nouvèl. E pou byen dè rezon tou, m gen paj ke m pa vle ouvri la nan entèvyou a. M ka fè tèt mwen rezèv sa. E yon moun ki di ke moun pa pwopis, ou oblije konprann li. Se sa k fè m di moun, m pa kont yon moun ki kont mouvman an. Men, An menm tan, e. Fò w teni kont de moun ki depann de li yo. Jisteman, jisteman. An pran egzanp byen senp pou lè samdi an la, ke pil ti machann sa yo la. Mèt la, m fè e 5 dimanch li ye. Men, pandan 5 samdi sa a, alò, ann di 5 wikenn li ye. Men pandan 5 samdi sa a, yo defann yo. Jan yo kapab. Se pa ke, sa pa vle di pou otan ke pou kanaval non. Men si se mwayen sa yo jwenn pou defann yo, yo pa gen chwa. Men, konparativman a dimanch yo, ki mande w anpil, bay 50 mil dola, apeprè, samdi yo pa, ou pa depanse. Li pa mande w anyen pou reyalize aktivite sa. Se yon kesyon. Non, m pa ka met yon chif sou li poukisa, se paske nèg yo pa janm fè l. Kiyès ki fè mouvman sa a, se menm avèk Cash Cash kote ke nou pran cha nou, nou mete son nou sou li, nou fè l an plas. Bon, byen antandi gen depans. Kit nan gaz dèlko, kit nan fè pewòl, ti mesye yo, eksetera. Men, m pa janm met yon chif sou tèt li vrèman. Paske tarif nèg yo fikse l, se pou lè dimanch pou lè kanavalès, se pa pou lè samdi. E lameri, laprezidans, moun sa yo pa janm sibvansyone w, patwone w? Ane sa a, m panse ke se paske nèg yo wè ke bagay yo tèlman rèd, primati fè yon jès. Ok. Ok? Men ke l pa mande anyen an retou. Ok. Men m pa kwè l fè l avèk tout DJ yo. Ok. Fò m di w ke te gen yon ane, te gen minis Magalie Comeau Denis, ki te minis kilti, ki te konn bay yon sibvansyon. Men depi apre sa, minis lan pa janm. Ok. Fanfan. Ane sa la, eksepsyonèlman, jan m di w lan, ke gen primati fè yon mouvman la, paske yo konsyan ke bagay yo kòmsi m ta di w. Sa vle di, pou 5 dimanch sa la, m oblije retounen sou sa, e ou oblije debourse, met men nan pòch pou mete anviwon 250 000 dola ameriken pou soti? Oh. Se 10 000 dola m di w pa dimanch. 10 000? Ok. Se 5 dimanch, sa fè 50. Non men tande m, se pa chif sa l ye pou mwen. Yeah. Si w pale m de la valeur marchande, sa vle di ke si gon nèg k ap soti, ki vin avèk 7 DJ l, ki bezwen on konpayi son ba l tout bagay la pou l soti, se sa k koute l. Yeah. Men m gen son m mezanmi. Ok. Byen antandi, si w ap mande m prepare yon bidjè, m ap toujou mete tout detay yo mete ladan l. Men li pa pral koute m sa mwen menm, paske m gen dèlko, m gen. Ou konprann? Yeah. Èske pandan w ap soti a, si gon lòt DJ ki bezwen son, ou ka ekipe l nòmalman? Ou kapab. Ou kapab. Wi. Men, son gwo, gwo, gwo machin, gwo biznis ou genyen la, Fanfan. Chè, se menm sa m di w sa fè. Fanfan, pandan m ap fè ti videyo a la, m wè gon kesyon ki monte, m pa gen chans pou m fin li l non, men m wè lesansyèl kesyon an. Moun nan mande èske, gon moun ki mande èske ou fè son pou konsèy evanjelik, bagay sa yo, moun legliz yo. M pa fè son. M bay son. Wi, m konprann. Pou tout bagay. Ou bay son pou tout bagay? Tou lè bagay. Ok, ok. M espere se sa zanmi an te vle konnen, ou reponn. Epi gon bagay pou, gon, m pa ka di ke kesyon an pa fè sans non, men m pa gen m chwazi poukisa m bay son, se son w bezwen. Yeah. Ou konprann? Kèlkeswa sa w pral fè avè l la. Sa vle di ke ougan an rele m la. Opozisyon, ougan, laprezidans, nenpòt sektè a. M pa kwè kòb la pa ekri nan sa w di yo la non. M pa kwè gon kòb ki ekri opozisyon, gouvènman. Li pa ekri youn ladan yo. Fanfan ki, nou pral fini, ki pi gwo desepsyon ou pran nan domèn nan? Ah, monchè, ou konnen, lè nèg eksplwate w mal. E nèg ba w kou. M pa pral antre pèsonalite. Ou konprann? Sa vle di ke nèg la gen dwa fè w deplase la. Paske m toujou di sa, gen lapawòl, gen lepewòl. Lè w wè nèg la kòmsi ta di w la, l fin fè w bourike la, epi ou konprann li pa ba w afeksyon. Ou konprann? Li pa ba w love la. Sa di. Ou konprann? Li diferan si pa egzanp si se yon nèg ou anbake avè l an JPP, sa vle di ke si bagay yo bon, nou bon, sa va. Men ou gen de nèg k ap ba w tèlman ba w pawòl la. Ou konnen gen gwo blofè deyò a. Gen nèg ki fò nan sa. Ou konprann? Donk lè nèg yo. Ou se yon homme de parole, si w gen yon angajman, ou di m ap ba w son an, e. Si m pa t genyen l, m pa t ap la. Yeah, ok, ok. E se bagay m toujou di tout nèg. Se pa nan biznis son an non, se pa premye fwa m ap di l. Nan lavi an jeneral, se disiplin dabò, konpetans answit. Sa vle di ke prefere ke w se yon nèg ki pi disipline ou mwen konpetan, olye ke w se yon nèg ki trè konpetan men ki endisipline epi moun la w mele nèt. Sa vle di ke men menm. Tout sa m renmen, se ke se lè pa egzanp yon moun di m sa tèl lè pwogram nan ap kòmanse, pou l pa, se pa a lè sa pou lè m ap debake sou li, vin ap vin pase fil sou moun, non. Lè moun nan an favè m, ou tèt frèt, ou poze, ba yo fè djòb yo. Ok, konbyen moun ou genyen k ap travay avè w? Li pral depann de gwosè aktivite a. Ok. Gon aktivite m gen ap fè, se yon grenn nèg m pran. Gen m gen ta pran 3. Gen m gen ta pran 12. Se sa k m di w, kesyon yo, kòmsi ou pa ka kouri reponn yo. La, li pral depann de event lan. Gen aktivite m gen ta pral fè m ak kont mwen. Yeah. Kijan? Wi, se vre. A vle di ou travay nòmalman e. Oh! Patwon! Men Frédéric, ou te konn bòs Marcel non? M bezwen w, m bezwen w, wi, apre. Wi. Pral depann de aktivite a. Ou konn pou konn ki kantite nèg ou bezwen. Men, si n ap pale kounye an pou mouvman konpayi son an, depi w ap bay son pou yon djaz, m konnen ke la, e minimòm 5 nèg. Ok. Ou konprann? Se chak fwa ou jwenn yon kontra, ou pran 5 nèg diferan oubyen 5 nèg sa yo? Non! Non, yon ekip. Ok. Ki la. Sèl bagay, pa gen travay, yo pa touche. Sa vle di ke se pa de nèg kòmsi m ta di w la ke m peye yo le mwa. Ok, ok. M pa peye le mwa, se le djòb ke m peye. Nou travay, nou touche. Nou pa travay, non. Ok. Konprann? Kounye a la, byen antandi sa se basic lan. Sa ka rive ke m jwenn yon bagay ki pi gwo, ke m oblije pran plis nèg. Yeah. Men, menm ekip la, se li menm ki. Ok, ok. Nou wè tou, ou pa pale n de kote blagè a, sou Facebook la, ou gon ekip bagay w ap pataje. Men avan ou pa t vrèman prezan sou rezo sosyal yo, men kounye a, ou trè prezan. Fò m mete m up to date mèt la. Yeah. Fò granmoun nan rele sou kò l. Yeah, yeah, m dakò, m dakò. Fanfan, e pou moun ki fèk rejwenn nou, kòm mwen menm nan debi a la, gon bagay m t ap jere, m te rate debi prezantasyon w nan. Pou moun ki fèk rejwenn nou kounye a la, ou di nou fèt on 9 desanm lopital Kanapevè, ou genyen 3 fi, non yo se. 3 pitit fi. Yeah, 3 fi. Non, non. M pa di 3 fanm non, 3 fi. 3 pitit fi, premye a gen ki laj, konsa? 26. 26, mete yon non sou li. Annie. Annie, dezyèm nan? Corinne. Corinne. 16. 16, 1. Sarah. Sarah dènye a, 12. E yo pap viv Ayiti, ou marye, madanm ou? Pi gran an Ayiti. Ok. M te gen depi anvan m marye. Epi bon, m marye depi an 2002. Sa vle di la m majè. A manman yo? Wi, avèk de manman de lòt yo. Ok. Wi, avèk m marye. Ok. Men yo aletranje depi apre 12 janvye, depi apre tranblemanntè a. E ou di m papa w ki se te yon ansyen kolonèl, Christophe Mervilus. Wi, misye mouri an 86. Li mouri an 86. Manman w, Jacqueline Vital. Mouri an 2000. Ok. E nan vil pwovens yo, ki vil ou renmen? Monchè, m gon panchan pou sid wi, kòmsi m ta di w lè Okay, kòmsi zòn Okay, zòn Pèperen. Bon, te gon epòk, m te tèlman al fè pwogram la, gen nèg Okay ki te di nèg Okay mwen ye. Yeah. M pa vle lage madanm ou sa e a mikwo fèmen m ta ka fè blag sa avè w. Ebyen fèmen mikwo a non. Ok m fèmen mikwo a, ou pa t gen yon ti fanm Okay? Non, non tande, mwen menm son nèg tankou w wè lè m al travay, Annik vini m travay m ale. Men w al travay, men kounye a lè w fin travay, ou gen lòt bagay pou w jere. E m di w, m konn annik fin travay la, 2, 3 zè di maten, yo konn peye otèl mwen, e pa tout lè non, m ret dòmi nan otèl la. Ok. Depi m santi m anfòm. Ou pran wout la. M toujou gen yon alye m tou, ki la avè m, ke m konnen m ka fè konfyans sou volan. M pran wout la m ale. Yeah, yeah. Paske, gon bagay pou konprann, bon, mwen menm konsa m wè l, bon, se yon moun ki pou ta vin abòde mwen. Paske m annik vini, travay m travay, m fin fè travay la mèt m. Anfen, ann kite sa. Manti tande. Bon, ban yon lòt manti. Kòman pou yo kontakte DJ Fanfan e DJ a, DJ Fanfan son, sonorizasyon? 34 55 01 23. 34 55 01 23. Ok. Avantaj nou gen, m se nèg ki konn tout nimewo, ou konprann. Yeah. Sof ke son nèg ki se yon pètibo, yon pètibo, m ap bloke w. Yeah, yeah, l ap jwenn, yeah. M ap bloke w, ou konprann. Fanfan, m pa konnen kisa ki vrèman enpòtan e nou te dwe di la a, nou pa gen tan, evidaman, m konnen nou ka pran lòt randevou si sa nesesè. Men bon, m pa vin a paspò m non, sa vle di bon. Bon viza, bon viza. Nan, kòman w wè kanaval la an jeneral la, an gwo, sa w tande deja yo, e kisa k rive sou ou? Monchè. Si w t ap remikse la, si w t ap mikse. Fanfan, ou pa ka fè bagay yo konsa. Ban nou ti bagay non men. Fè n kado sa. Yon ti mix pou. Li volontè. Paske w wè pa egzanp lè nèg ap fè mixtape, men m chwazi, men m pa vle l konsa. M pa vle l, m vle menm si w nèg oubyen tande m, w ap tande m live. Pandan m ap fè l la, byen ke m wè lè m ap jwe, m ap gad volim nèg ki toujou a telefòn yo. Nèg yo la, y ap record. Ou konprann? Se chwa pa m, malerezman. M pa fè sa. Ou wè gen nèg k ap fè mixtape, e en veux-tu en voilà, men m pa fonksyone konsa. Si w t ap. Kounye la, Vas-y. Kanaval la, e fò n konsyan ke gen pwoblèm, paske tankou m toujou ap di tout nèg, dans le temps, moun te branche kanaval apati di 26 desanm. E kounye a la, ou te gen Barikad Crew nan yon epòk, kanaval nèg yo te konn deja pare, yo lage l premye janvye. Anvan 12 janvye, pou kanavalès te konn fèt apre 6 janvye ki te lèwa, apre 12 janvye, li vin apre 12 janvye. Enben, jodi a la, men rete nou apèn yon semèn la pou tout bra yo la. Ou gen bagay kòmsi ou pa santi, gen yon pakèt, bon, ann pran Djakout a T-Vice poko soti la. Pandan ke jodi a mèkredi, dimanch demen an se dènye dimanch fè kanavalès la. Gen yon pakèt gwoup ki pa fè kanaval. Ann pran Bèl Plezi pa egzanp. Ok? Men menm si m ta pran yon seri de lòt gwo gwoup bagay, kounye a la bon. E apwòch sa a li konn ti jan deranje yon seri de nèg tankou sa m vle wè talè a m t ap di w yon nèg pa ka fè yon mizik pou l pa twouve ke l bèl. Ou gen dwa gen yon mizik ki bon, men bon an l oblije mache pou otan. Kounye a nan ti kal seleksyon ke m fè swa al nan playlist 2020 m, w ap wè gen Vwadèzil la, e w ap wè gen Kadilak, gen Pierre Jean, gen Sweet Micky an. Paske l pa anpil tou non. M ap eseye sonje la. Sa ka rive gen ki chape. Men m pa kwè non 10 non la, nan 2020 ke m genyen, ke m itilize vrèman. Mentnan, genyen ke m pa jwenn ditou. Genyen, paske yon bagay m vle pou nèg konprann, m pa renmen lè yon nèg ap fòse m. Nan ki sans ke m di w ap fòse m nan? Tankou m ta di w la, W ap di m kanaval ou a bon, kanaval ou a mache. Non, e pa moun nan ki fò, ki pou fòse w, enpoze w. Pou mal plase, pou fè m konnen. Se son lari a pou vin jwenn mwen. Paske, gon e Bòz. Mwen ki bliye l. Yeah, ok. Junior Bonheur. Ekip. Shabba. Tout sa yo se bagay k ap pete plafon. E, gon nèg ke m ka fè konfyans. M p ap site non l, ki di m ke djakout pa move. Ok. E pa Fabrice ki di w sa? Bon, m ta konn. Bon, bon lòt manti. Ah, pa fè sa, mesye. Fanfan, ou konn poukisa m pa t ap janm pran pawòl Fabrice? Yeah. Bon, Fabrice se yon nèg ki modès, ki enb, tout bagay. Yeah, yeah. Men, m p ap pran pwendvi an, paske m kwè ke lè se lakay Fabrice li rekòd. Yeah. Du fait que l anndan l, m p ap pran opinyon l. Ok, ok. La a blag de kote. Nèg ke m, non sèlman nèg ki di m sa trè kritik, misye pa anndan djakout. Ok. Ok, misye pa anndan djakout, e se yon nèg ki trè kritik. Sa vle di ke. Monchè, gon ti ekstrè m wè yo pataje, monchè, sa fè zòrèy moun plezi. M pa konnen. Monchè, nèg sa k di m sa, se nèg ki konn konpa. Li pa nan djakout. Ditou. Misye di m li bon. N ap tann ke nèg yo degaje yo la. E m wè, malgre deklarasyon Roberto te fè a la, sanble jan Shabba pike misye an la, misye, m genlè ti bagay sa ap soti la. Wi, m wè yo anonse la. Ou konprann? Shabba konn yon ti landeng li ye. Li pike nèg yo. Yeah, Roberto la, misye oblije gon jan pou l jere bagay yo, li gen djakout, li gen ekip, li pou konnen. Èske nan yon sans li pa, èske nan yon sans li ka bon pou li tou? Wi. Bon, ou konprann? Paske se bon lè la, si nèg yo fin fè yon bèl kanaval la, epi apre sa y ap lage yon mizik la, ou konprann? Yeah, epi yo pran kontwòl beton ankò, kòm mèt beton. Fanfan, e jan m te di a la, m pa konn ki bagay enpòtan m te dwe mande w la, oubyen w te dwe di, nou pa di. Bon, des moments de loisirs de DJ Fanfan. Ouais, vas-y. Nou pale de sa. Yeah. M se yon nèg ki jwe ping-pong chak jou. Epi m fè kwizin e patisri, sa vle di m fè tout moun chak jou. Yeah. Lè w rele m nan la, papa. On bagay m t ap kwizine. Wi, epi m oblije kite l. M vin jwenn ou kounye a la m pral tounen. Yeah. Ou konnen sa m ap fè pou ou? M ap voye foto a pou ou. Non monchè, w ap di m lè m soti nan show a fin fè emisyon, kòm e sou wout ou m ye, w ap kite pa m pou mwen monchè, pa fè m sa. Sa w pi renmen Fanfan, nan bagay nouriti, manje, sa w pi renmen kwit, sa w pi renmen manje? Gade m ap di m Chè, m pa konnen non. Pa egzanp la, jodi a la, m pral frape yon bèl pwason menm. Pwason, m renmen pwason. Ou renmen pwason? Oh, bon, m byen tonbe! Pwason a kisa, a kisa? Bon, ou konnen menm. Sa vle di ou kwit pwason? Bon, m netwaye l, m pa kwit li. Non, men tande, se pa. Non, lè m di kuit la, pwa netwaye a ladan l tou, sa vle di. Non, gen moun nan gen dwa li fè yo netwaye li pou li, epi li menm li kuit li. Men m ap pale w pa de kwizin e patisri a, m t al lekòl la, m gentan fini. Ok. Sa vle di ke se pa. Ah, e pa rete w rete konsa, w ap pran, ok, ok, ok. E. Pwason, legim, tout bagay, ou prepare, ou fè, ou kuit. M fè tout. E m se yon nèg m fouye YouTube mwen anpil. Yeah. Ou konn se pi gwo inivèsite a YouTube la. Wi, sa vle di trè pwochènman ka gen Fanfan Cuisine, DJ Fanfan Cuisine. Non, alò kòm m di w, m te gen yon restoran anvan m marye. Yeah. Lè m ap marye an 2002, Kòman l te rele? M fèmen l. E. Ou bliye non. M pa te rele l Fanfan Fast Food, m pa konn sa. Ok. Men m te vin fèmen l. Poukisa? Men, a cette époque, li gen yon tan ke l te mande m, ke m pa t ka ba li. E bon, madanm mwen li menm se doktè li ye, bon, m pa pral mande l m fè li al nan restoran, gen bagay l ap regle. Epi bon, m pran, men a cette époque kote m pral avè w la, m pa t menm konn fè manje. Men m te toujou gen taste lan. Sa vle di manje a bon, m konnen. Li pa bon tou, tankou li gentan pa bon la, m p ap konn sa l manke non, men m ap di w ke sa a pa bon. Kounye a la, m vin al aprann fè manje, kounye a la, m nan batay. Men tout lè m al aprann fè manje a, se pa nan bi kòmzado pou m Ou konnen w pral ouvè yon restoran. Non, se jis kòmzado e m renmen l. E m pa t panse ke m te renmen l nan eta sa a. Epi kounye a la, m vin pran feeling ladan l, epi se menm ki bay tèt mwen men chak jou. Chèf Fanfan Resto byento. Non. M pa. Bon, m konnen. Non, m pa kwè. Ok. M pa di non. Ou pa di jamè. Non, men m pa kwè. Ok. Epi jan m di w la, e ping-pong nan nou frape l fò. Nou ping-pong chak jou. Se sa k lwazi. Ou pa gade foutbòl, baskèt? Monchè, m pa ko janm gade match foutbòl e baskèt la li menm. Menm nan peryòd koup di mond? Ah, Fanfan monchè. Serye. E baskèt la m pa kòmsi ta dwe branche a 100%, men du fè ke m te konn jwe baskèt nan Ganado. E m fè yon ti gade, pa egzanp, m ap gade dosye Kobe a la, bagay sa a. Vye bagay sa. E Brezil, Argentine, ou pa branche youn ladan yo? Monchè, mwen menm, ou konnen m se yon fawouchè. Si pa egzanp, m rive nan yon baz, baz la, se yon baz Ajantin li ye, Brezil kale, ou cho avè l. Nenpòt. Vice versa. Nan baz la. Men, nan deplèz kikonk, bon, m kwè definitivman se Brezil ki gen plis senpati pou mwen. 5 etwal, 5 etwal, 5 etwal. E fanatik ki djaz ayisyen Fanfan ye? M pap met Klass ladan non. Pase m pa ka di m fanatik Klass, pase m se Klass. M pa ka di m fanatik Klass. Ou konprann? A vle di ke, monchè mwen menm, Tropicana Septanm m renmen tande yo. Ou konprann? Alò banm plon gaye a tou non, m mande w fanatik ki djaz, sa vle di sa w renmen, sa w pi renmen. Bon, m plis familyarize m avèk Tropicana. Se kòmsi m ta di w la kounye a la, si w mande m ki mizik septan k ap mache la, m pa menm konnen menm. Men nan sans ke m di w sa, tankou m wè se tèlman de nèg k ap jwe yon konpa ki estriktire. Bon, bèl mizik la ki rele Abandon. Wè, si w wè, w pa, si w mande m kouman l pati la, m p ap ba w manti, m pa konnen. Men, bagay ke m renmen an, djaz sa yo konn sa m renmen lakay yo. Lòt jou Félix Saint-Louis di sa. Nèg yo, yo monte benn yo tankou des institutions. Pa gon grenn nèg k ap mennen nan djaz la kote ke, ok, ann di, wè, egzakteman lè misye t ap pale sou afè e m rejwenn li ankò, e Pipo, m gwo kout chapo pou ou nan sans sa, e lapwòch misye de Shabba avèk Djakout. On nèg, on mizisyen ki kite on djaz pa sipoze bay tout tole sa. Ebyen se youn nan bagay ke m ap pale w, m rive nan septan. Dènye fwa m wè septan k ap jwe, monchè, m gen enpresyon pi fò mizisyen yo, m pi gran ke tout. Wi, òkès la rajeni, monchè. E ou pa fè diferans, tankou, yo stil ap byen jwe. Maestro Ti Blanc konn pa la, Tropicana ap jwe, se menm kout baton an wi, yeah. Donk, sa vle di, bon, mwen menm, wi m bay, kèk fwa m bay septan son men m plis travay avèk Tropicana. Yeah. Si w mande m ki djaz ke m renmen, m ap di w Tropicana, men m p ap pale de Klass, m pa pale de Tropicana? Tropicana, New Look. New Look, ok, ok. Paske mwen menm, m plis renmen gwo bout konpa. Yeah. Tankou, se pa ke m p ap tande kankou Kreyòl la, T-Vice, Enposib. M pi renmen konpa ke Vayb ap jwe a ke Pakay la. E pa ke m di ke Pakay la pa bon non. Men nan stil konpa pa m, m plis rejwenn mwen nan vibe la, ok. Ou konprann? Bon, plen lòt, pa egzanp, wè ban dèyè vibe la, li rive sou mwen. Pa t gen yon epòk nan anpil bagay ki t ap di ou te enterese vin majistra e bagay sa yo? Majistra an foli. M serye monchè. Oh, men m serye tou wi. Sa se te foli. E men m reponn ou, majistra an foli paske gon bagay ou gen la, li te la wi. Men tankou Se lè m. Ou reflechi, ou di, èske w te fou? Non men, tankou, se lè m kòmanse ap antre nan bagay la, epi m wè. La pa la w. Egzakteman. La pa la m. Paske, m pa vle pou yon nèg konprann ke paske w wè yon moun fè yon bagay ke w ka fè l. Chak moun gen bagay pa yo. Chak moun gen bagay pa yo. Epi bon, se pa ke m renmen bagay fasil non. Men, m reyalis. Si m wè kondisyon yo, paske sa konn rive wi, ke nèg la, yon nèg ki pran yon wout epi li pa dakò ke tout kondisyon yo reyini pou l echwe. Fò m ka gen ase de klèvwayans. Sa vle di bagay konsa p ap vin nan tèt ou ankò, majistra, depite, senatè. M pa kwè malè sa, m pa kwè malè sa ap rive m. M pa ka di jamè. M pa ka malè sa. Men Fanfan menm jan avè m, nou swete bagay yo chanje. Bien sûr. Bien sûr ke m mèt la. Ou pa panse ou te ka fè diferans, te ka fè yon grenn bagay? E, enben, gon pye k pou frape atè, men yon grenn mwen menm nan pa pral ka chanje. Yeah, yeah. Konprann? Bon, peyi a fèk kare gen pwoblèm wi. Si ou di lè w ap gade pa egzanp, si se nan palman w ale, avèk kesyon de la lwa de la majorite sa la, konprann? E li pa evidan, ou p ap kab fè anyen. Ou menm sèlman, yeah. Yon grenn, yon grenn ou menm nan. Yeah. Konprann? E bon, majistra li menm menm la kounye a la. Se te pou Pòtoprens? Wi. W ap gad dosye fatra pa egzanp. Enben, se pa meri a sèlman non ki pou ta fò moun nan, paske afè fatra a se yon gwo koze. Fanfan, e ou gen dwa genyen 1000 kamyon, ou gen dwa genyen milyon 20. Epi pwoblèm fatra pa janm rezoud, moun yo. Ban m bon blag. Ban m bon blag. M pwòch majistra Pòtoprens lan. Youri Chevry. Ok. Enben, gon kote sou pakou a, m kwaze avèk yon pil fatra. M rele misye nan lendi, m di l. Sa pa blag non, bagay tout bon. Non, bagay tout bon la, pandan ane sa la. Pakou lan derape vè 4 è. Misye konfime m ke kote m wè pil fatra sa la, vè 2 zè, yo pwòpte l. Enben, lè m ap pase a, yo gentan mete ankò. Premye pwoblèm ke w gen la, ou gen sa yo rele w eksplozyon demografik la. Sa vle di gen yon kantite moun, pase twòp moun nan kapital la la, li vin kreye yon pwoblèm. Kounye a la menm menm, se kòmsi m ta di w pwodiksyon fatra a tèlman anraje la, se ou retire l yo mete, ou retire l yo mete. Sa vle di ke moun yo poko ladan l tou. Wi, wi, men nou ka fè yon pi bòn jesyon, se yon bagay edikasyon tou. Klè, m pa pral defann majistra pou m di ke ke l fè travay li, ke l pa fè travay li. Ou gen dwa jije ke l fè l ou menm, konsa tou lòt gen dwa jije ke l pa fè l. Men, moun yo pa rann latach fasil. Yo ponpe fatra anpil tou wi. Men menm lè misye di m ke yo leve fatra vè 2 zè a, mwen menm m sezi mwen menm. M ap pase kilè l te ye zòn 6 zè m te ka di. Yo gentan vin mete ankò. Yon bagay ki toujou atire atansyon m, pandan m pral fini a la. Ou wè lè w fèk ap soti nan ayewopò a, lè w vire adwat, pran kafou limyè wouj la, ou vire adwat prèske anfas Sogener la. Gon lo fatra k toujou la. Le pire, bò sa pa gen kay. Se èpòt la k sou bò a. Sa vle di moun yo travèse a fatra a. Yo sot avè l sou lòt bò a, yo travèse lari a, se la yo vin depoze l. Lè yon moun fèk antre nan peyi a, premye kou ou pran depi ou vire adwat w ap jwenn yon pil fatra k ap tann ou la. M pa konn si w konprann. Yeah, tèt chaje. Sa pa gen okenn sans. Fanfan, m te kontan resevwa w, e m mete viza pou ou. Mèsi, chèf la. Mèsi, chèf la. Kenbe la, epi. Men gade, ou bezwen yon ti trepye, wi, chèf la. Pa fatige w, pa fatige w. Mwen fin alèz, wi. Pa fatige w. Kenbe la, Fanfan. Rebay nimewo kontak pou biznis la.